Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou resèt beurre de vache ke mwen toujou montre nou mwen itilize nan pomad mwen yo lè m ap fè yo. So, mwen pote l pou nou jodi a la. Pou nou reyalize resèt sa, li trè fasil. Nou pral bezwen pati blanch nan bèf la. Gen moun ki di m yo rele l swif. Mwen pa fin si paske mwen reyèlman pa konn kòman li rele. Donk, se pati sa ou bezwen. La, mwen achte apeprè yon kilo plis, yon ti kras plis de yon kilo, a 51 pesos 98 pesos argentinos. E nou ka fè evalyasyon an, li mwens ke yon dola. Ok, mwen panse li mwens ke yon dola. Wi, li mwens ke yon dola. Ok, so mwen achte li, l ap ekspire, menm jodi a la mwen achte l, l ap ekspire, paske se pa yon pati yo kite nan fè anpil tan reyèlman nan makèt lan. Yon fwa ke ou deja retire l nan makèt lan, pou yo menm li gentan pa gen dire ankò. Men mwen menm mwen konn kite l fè 2 semèn nan frizè lakay mwen, mwen itilize l aprè, li pa janm reyèlman gen anyen ki pase l. Men nou konnen, moun nan peyi sa yo, yo gen anpil vyann, yo se yonn nan nimewo 1 nan peyi ki gen plis vyann, donk pou yo menm, depi l sot nan makèt lan la, yon jou, 2 jou, li gentan pa ka use ankò. Ok, so, men kantite mwen genyen an, menm lè nou wè l parèt anpil, pa konfye nou a sa, paske li p ap bay anpil, anpil beurre. Sorry, mwen gen yon grip ki ap sakaje m. So, mwen toujou enspekte pou mwen wè reyèlman kòman tout pati vyann nan ye. Epi, mwen pral retire tout pati wouj yo, paske pati wouj yo se vyann yo ye. Mwen pa bezwen moso vyann nan resèt mwen an, nan bè mwen an. So, m ap pran yon ti tan pou mwen retire tout pati wouj yo ki se non sèlman moso vyann, men gen nan yo tou ki se san. L ap pran yon ti tan pou nou fè sa, fè sa avèk anpil pasyans, paske se yon bagay nou ap fè pou cheve nou, nou bezwen fè sa avèk anpil lanmou. Li gen anpil byenfè pou cheve nou, nou konnen. Mwen montre nou nan diferan resèt kòman mwen itilize l, nou wè nou menm kòman, de pa nou menm kòman l pouse cheve m. Nou toujou ap mande m kòman pou nou reyalize l pou kont nou, so m ap montre nou sa jodi a. E gen yon moun ki te poze m nan yon kesyon nan kòmantè, oubyen ki te fè yon remak nan kòmantè videyo sa, lè mwen te mete l nan chèn fransè m nan, ki te di ou pa dezenfekte vyann nan. Mwen pa konn kisa l te vle di, paske premyèman, se pa yon vyann. Dezyèmman, lè w achte vyann yo, bò isit la, yo vann ou l yon fason ou ka tou mete l sou dife dirèk. E se konsa nou fè babekyou, se konsa nou mete l anba fou, nou pa lave vyann yo, nou pa dezenfekte yo pou nou mete yo anba fou. Donk, se yon bagay ou pral fè pou cheve w, evite mete sitwon ladan l paske l ap vin asid. Epi evite mete alkòl, si toutfwa ou ta gen entansyon pou dezenfekte l avèk alkòl. Donk, ou pa bezwen fè sa. Epi, twazyèmman, ou pral mete l sou dife, dife a retire tout mikwòb sa yo. Selon kondisyon peyi w ap viv la, sa ka rive vyann yo vini avèk salte, moso bwa, moso wòch, mwen konn wè sa Ayiti, oubyen mouch danse nan yo, men nan peyi etranje, bagay sa a pa egziste. Yo tou ba w vyann nan, depi l sot nan makèt lan, pou tou mete l sou dife epi manje l dirèk. Ou pa gen pou fè pratikman anyen. Sof ke Ayisyen yo konn fè lòt bagay. Brèf, se pa yon kou kwizin n ap fè la, m jis esplike nou, pa met alkòl, pa met sitwon, pa mete zoranj si ladan li, n ap fè l twò asid. Ok, so n ap fin retire tout ti pati blan sa yo, ti pati wouj yo ki trè enpòtan pou nou retire l. Epi nou ap dekoupe yo an ti mòso. Fè mòso yo yon ti kras piti pou li kapab fonn pi fasilman. Ok, kontinye koupe li, pran pasyans, epi n ap kontinye avèk resèt la. Ou menm k ap gade videyo sa a, avan w ale pi lwen ladan l, mete yon like pou kapab ankouraje m epi abòne nan chèn sa a si toutfwa ou poko te janm fè sa. So, men ki kantite vyann ke mwen pral itilize oubyen swif, jan yo di m li rele an, se kantite sa mwen pral itilize. Lè mwen fin dekoupe yo an ti mòso, mwen pral itilize yon chodyè, yon kaswòl, ou kapab itilize nenpòt sa ou konn itilize lakay ou pou fè manje, yon fwa ke l pwòp, yon fwa ke l dezenfekte. Pa bezwen mete lwil, pa bezwen mete piman, asid, pa mete anyen, jis mete swif lan ladan li. Epi nou pral voye l sou dife dirèk pou nou kapab fè yo fonn. Swif sa a nou wè la, li vrèman sansib. Nenpòt ti chalè, li gentan boule. Donk, nou pap mete dife an twò twò fò. Ok, okòmansman, m ap mete l fò jis pou li kapab chofe. Aprè, lè mwen wè l kòmanse ap cho, mwen ap redui dife an. Li ap pran kèlke bon minit, tankou 10 a 15 minit pou l kòmanse reyèlman chofe. Toutotan ke li ap chofe, w ap retire lwil ke li ap fè an pou li pa boule. Paske tanperati an cho, plis li boule, se plis l ap manke efè nan cheve w, donk evite ke li kapab boule. W ap bezwen pasyans pou kapab retire a chak fwa ti mòso lwil ke l fè an, mete l nan yon bòl, epi rekontinye konsa, kontinye jiskaske ou jwenn rezilta w ap chèche a, ki se kantite lwil ou bezwen an. Yon fwa ke ou wè li kòmanse ap chanje koulè, li kòmanse parèt tankou se yon vyann ki fri oubyen yon grès ki fri, ou fini la, menm lè l ta bay grès toujou, pa kontinye paske li kòmanse jwenn twòp chalè. Fè trè atansyon pou pa mete ti moso vyann ladan l pou li pa gate. Tout ti moso vyann sa yo nou wè ki tonbe, ti moso vyann fri yo, ou ka pase l nan yon ba lè li yon ti jan pi frèt pou kapab retire, oubyen yon ti twal oubyen yon ti paswa pou kapab retire tout rès moso vyann nou jwenn ladan l yo. Kounya la nou fin jwenn kantite, nou wè tout vyann m te mete oubyen swif, men ki kantite bè ke mwen jwenn. Mwen jis mete l nan frijidè pou li kapab vin di, epi vwala. Li vrèman agreyab pou cheve nou, li fè cheve an pouse, li bay fòs, li bay volim. So, si w te renmen resèt sa, pa bliye mete yon like, abòne si w poko te janm fè sa. Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap ankò nan yon lòt videyo. Bye! Hasta luego!